Fanm, laponyèt. Kiyès ou t ap elimine? Oh, depi anlè m elimine fanm nan. Hello, hello, mes amours, nou konnen l deja, nou sou Dafka Haitian Show. Jodi a nou ansanm avèk yon potorik gason ansanm avèk nou la. Bonswa. Bonswa, Dafka. Non pa w se kòman? Bon, non pa m se Babi. M panse se yon abitye paske m abitye pase nan show a deja. Nan show a deja. E bon, pou moun ki pa t konnen, non pa l se Babi. Nou gen Babi ansanm avèk nou la. Babi, Dafka Haitian Show gen kèlke ti kesyon pou l poze w, bon, ki pa twò difisil, m panse w ap ka reponn kanmenm. Non, bon, alò, ou pa konnen, paske dèfwa lè w panse bagay yo fasil epi yo konn difisil. Yo konn difisil. Ann ale, Babi. Ou pral marye ansanm avèk yon fi nan demen, nan jodi ou aprann ke fi sa twonpe w. Kisa w ap fè, w ap toujou marye oubyen? Non, e ke si m bezwen bouzen, m ap tou marye. Pa enmède l! Pa enmède l! Men, e si w pa bezwen bouzen? Sa kanpe la. M pa bezwen ni zanmi w e m pa ta bezwen ènmi w tou. Pa bliye gen anpil preparasyon ki te gentan fèt, tout bagay sa yo. What the hell de preparasyon? Preparasyon fèt, nou rele zanmi vin manje, vin byen bwè, epi sa w tande a, nou flush salopri a, nou voye l anba. Men si m bezwen bouzen pou m marye, m bare l ap fòk a yon nèg. Epi m ap tou di cheri se byen paske m gentan konn ak kiyès m pral marye a. Epi. Ou pa ta believe that. Sa m t ap chache a m tou jwenn li yon fwa. Tèt chaje. Yon lòt kesyon ankò pou ou baby, gen yon vòt nan vi a, men ou genyen pou elimine youn, kisa w t ap elimine? Fanm, laponyèt. Yon kisa? Yon vòt ki genyen nan vi a. W ap genyen pou elimine youn nan de sa yo. Fanm, laponyèt. Kiyès ou t ap elimine? Oh, depi anlè m elimine fanm nan. Manman! Manman pwenk! Manman! Depi anlè. Lè mwen m wont tèt mwen k kanpe devan w la k ap pale avè w la. Non, m pa di w wont paske gen anpil bagay dèyè kesyon an. Ebyen fon ti esplike nou sa k fè ou t ap voye fanm ale paske mwen m s on fanm. Premyeman, ou wè yo di se fanm. Yo di la femme d'abord, pa vre? Premye bagay pou w met nan tèt ou, ou wè laponyèt la? Laponyèt la pa gen poto ladan l. M konnen nou menm nèg sa yo, moun ki fè nou byen e yo nou pi rayi. Sa vle di lè yo di la femme d'abord ou oblije nan tout bagay ou mete fanm avan. Sa vle di ou ap voye fanm ale. Men e pa nan bagay ki mal non pou met la femme d'abord. E nan tout sa k byen. Non, e ke lè m di w li a, m dakò yo di sa, yo di la femme d'abord, m dakò. Men mwen menm mwen chwazi voye fanm nan ale pou kisa? Premye bagay la dèfwa w ap pran poto. Gen de poto w konn pran nan men yon fanm mèt la. Lapli mouye w, solèy cheche w. Ou kanpe la, w ap veye nan ti koridò tankou vòlè. Dèfwa w ap pran baton. Dèfwa moun nan konn di sa w ap fout fè devan lakay mwen la epi l pa konn sa k ap fèt la non mèt la. Se yon pwa k ap kwit konsa k ap bay pwoblèm wi. E de chantè pale. Lè sa, sa w oblije fè, rive w rive lakay, kiyès k al prepare kou a pou ou? Laponyèt la k al repare kou a pou ou. Sa vle di mwen m flush fanm nan depi anlè, paske laponyèt la ap toujou la pou mwen. Sa e premye fanm mwen. Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la. Mezanmi, mezanmi, m pa ka kont Baby pou kesyon l yo, pou repons li yo di-j, men franchman m fremi paske mwen menm m s on fi. Ann ale Baby, lòt kesyon pou ou ankò, ou jwenn madanm ou ap goumen ansanm avèk manman ou, gen yon sèl posibilite pou separe yo, se bay youn yon kout wòch. Kiyès ou t ap bay kout wòch la? Bon, kòman m ka di sa? Paske dèfwa lè de moun ap batay, lè aksyon an pral poze ou pa konnen. M ap fè yon kout wòch. Men, ou konnen lè w fè kout wòch la, pou separe batay la, ou pa dakò ansanm avè m? Kòman m ka di sa? Manman m ap degaje l pou l jete l, epi fanm nan ap degaje l pou l jete l tou. Paske mwen m se yon wòch m voye pou m ekate foul la. Sa vle di sa k vle kanpe a, li kite wòch la pran l. E li konnen paske lè m voye wòch la, wòch la depi l gentan lanse l pa gon direksyon fiks non. Sa vle di manman m ki konnen si l ap jete l ou fanm nan tou paske yon kout wòch m fè. Ou wè jan m fè kwazman an? Sa vle di w ap fè kout wòch la nan foul la men w p ap fè l dèyè youn dirèk. M pa fè l dèyè youn dirèk. Sa vle di m fè l depi yo wè l ap vini y ap konn sa pou yo fè. On fwa. Ok, ok, ok. Lòt kesyon m pou ou ankò Baby, èske w ka di nou 0 fwa 500 egal a konbyen? 0 fwa? 500. Bon, 0 fwa 500 egal a 0, paske mwen m pa janm bay 0 a enpòtans non, paske lè w pale de 0, 0 a kòmanse avè l, men li pa yon chif kòmsi ki, bon sa m di w la, m tou ret a 0, 0 plat. Ou tou ret a 0. Yeah, m tou. Ok. E ti bèf oubyen zonyon? Bon, kòman m ka di sa? Ti bèf. Ti bèf. Ok, yon ti demonstrasyon ou pral fè pou nou, Baby, kòm tout fanatik yo toujou ap di yo poko janm jwenn yon moun ki pase nan show a ki fè l byen. E alò m t ap swete ou se premye moun ki pral fè l byen pou yo. Ok? M ap di l lan, ou menm w ap di l rapid. Ki se 7 tèt chat nan 7 tèt sak, anba pye frè Pyè plen pyan. 7 tèt chat. Nan 7 tèt sak. Nan 7 tèt sak, anba pye Frè Pyè. Frè Pyè, pyen plan. Frè Pyè. Frè Pyè, pyen plan. Dyablo men, sa enbesil anpil wi, Daf. Li pa twò enbesil. Li pa twò enbesil, men. Paske mwen menm mwen di l, paske si l te enbesil mwen menm m pa konn m t ap ka di l. Non, men ou ka fè anpil repetisyon pou sa, men mwen m pa gen tan pou bagay sa yo menm. Ann al fè yon ti repetisyon anvan nou ansanm avèk nou la. N ap fè repetisyon. Ah, byen, ann Ki se sèt tèt chat, nan sèt tèt sak, sèt tèt sak, anba pye frè Pyè, anba pye frè Pyè, plen pyan. Plen pyan. Ahan. Kounye a la ou menm w ap di l pou nou rapid. Dyab. Ban m eseye m wè. Sèt tèt chat, nan sèt tèt sak, anba pye frè Pyè, plen pyan. Kounye a di l pou nou rapid. Se rapid la fanatik yo bezwen. Rapid la yo bezwen. Rapid la yo bezwen. Sèt tèt chat, nan sèt tèt sak, anba frè Pyè, chaje pyan plen. Yeah. Sa m ap di yo koupe yo, lage yo. M pa konnen si fanatik yo vle pran konsa y ap pran, si yo pa vle pran tou, sa yo konnen pase mwen m pa wè sa m di la, m pa manman kesyon an, m pa papa l. N ap kite fanatik yo a sa oubyen w ap redi l pou yo ankò? N ap kite yo a sa oubyen w ap redi l pou yo? N ap kite yo a sa, n ap kite yo avè l. Si yo pa satisfè omwen gen pase deja, m ka fè mye pase yo, sa k te pase deja yo. Ebyen pa gen pwoblèm, mèsi bokou Papi, ou te sou Daf Haitian Show, m pa konnen si w gen yon bagay ou te vle di avèk fanatik yo. Kòman m ka di sa? M ap toujou di fanatik yo mèsi paske e pa sèlman sou show sa yo sipòte m, ou wè sa m di w lan? Paske m panse vizaj la pa yon enkoni pou yo. Men kòman m ap mande sa, epi m ap mande yo pou yo jis ede w avanse, epi toujou fè pataj yo, men sa pa vle di kòmsi lè w ede yon moun se paske ou di a m ap ede entèl, men m konn lè entèl fin bon, moun yo pa konprann anyen. Dèfwa lè w kanpe w fè sa la, se pou sa k ap pase anba a lakay nou anba a. Si w pa chache yon plezi w kreye pou moun nan, moun nan ka annik rete l fou. E m p ap ba w manti, sitou kote n ap viv la, m pa bezwen di w, ou gentan konn sistèm nan deja. M ap mande moun yo, toutotan ke nou jwenn yon moun k ap ankouraje nou, fè nou souri, epi pote ti bagay de nouvo pou nou, ede nou silvouplè. Sa pa vle di e gran nèg w ap fè nou gran nèg pou sa. Ede nou ou menm, m ap gade w menm, ou mèt ede m, ede Dafka epi ede yon lòt. Ou wè sa m di w la? Se byen sa. M kontan paske m te pase nan show a. Mèsi bokou baby. A la pwochèn. Ok, mèsi.